konprann. Malerezman, m konnen gen anpil moun tou ki pral joure. E moun ki pral joure yo, se le pli souvan se moun ki pi mal yo. Moun ki pral joure se moun le pli souvan ki nan bezwen plis pase m. Pase nou tout nan bezwen. Se tris lè m ap gade kèlke foto pitit Sweet Micky yo ki fè yon film ki rele Vakans. Yon film yo al tounen l ki kote Sendomeng. Y ap fè grand premyè film sa a Miami, Florida. Boss Bens men pou sa w ap pale de pitit Micky yo ben se li ki te prezidan an Ayiti. M pa bezwen konn kòman li te prezidan. On nèg prezidan nan peyi m. Ou pa arive fè yon sal sinema nan tout Ayiti. Jounen jodi a pou pitit ou. Oh Lord. Pitit ou se moun tankou m. Men pou pitit ou al fè yon fim Sendomeng kay vwazen an. Malerezman li jwenn lòt mwen bann ti moun ki afranchi. An bann atis. Nou wè yo m pap site non men se tris menn. Atis se tris. Sa vle di pèp la ap sipòte sa. M ta renmen pitit Sweet Micky yo pa pòte prezidan. Nou mete Jovenel menm si n tiye l sou pouvwa a. Al fè grand premyè sa kounye a pou moun Site Solèy yo pou yo tade. Moun Vilaj Solidarite, moun Bèlè yo, moun Dèlma 33 yo, moun Petyonvil, Laboul, moun Latibonit. Kounye a, pitit Sweet Micky al kale kò yo Miami, epi wè gen bann, malerezman, nou gen esklav mantal k ap al sipòte sa. W al fè fim nan Sendomeng, m pa konprann bagay sa menm menm. Apre sa pou wè ki kot fyète a ye, se Ayiti nou pran nou prije l mesye, nou prije l. Ou fè fim nan Sendomeng. Ou pa ka al fè l Ayiti, epi ou vin pase l nan peyi etranje kounye a w ap fè moun achte l. E sa k bèl la, l sold out. Bon, mwen m toujou di m p ap fè inite de la medyokrite. E jan m ap di a, m ap repete l ankò, gras a Dye, m pa nan bezwen, gras a Dye yo pa ka achte m, gras a Dye, m pa gen lajan Petro Caribe nan men m. Men sa k tris lan, se ke se moun ki pral joure la a, Moun ki pral pale anpil la se moun sa k nan bezwen, moun ki vote pou 1000 goud. Se yon lojik m ap fè avè w. Kòman fè pa pòte prezidan? Men si w pa t bezwen prezidan, pa al nan, pa vin nan, pa anmède peyi m. Pa al bay peyi m dwèt. Pa pò prezidan, li pa ouvri yon sal sinema. Sal sinema la mezanmi. Nan chak kwen kote w pase nou Montréal la, chak ti vil la gen 2 3 sal sinema. E bagay sa e pa leta k fè l non. Gon sal sinema Montréal, gon konpayi ki rele Guzzo. Se yon italyen ki gen l tout kote wi. Sa vle di, Boss Ben pa gen 5 zanmi la, ou pa gen yon vye Master B, yon vye Johnson Napoléon, yon vye Doktè Peterson, yon vye Doktè Jamison Pierre Louis, yon vye Dala, yon vye Roro Gonaïves. Sa vle di la m pa gen yon vye chèf Carlos la. Ki ka al ouvè, ki ka ouvè 10 sal sinema men nou pa bal chans paske nap bat pou nou tiye l. Sa vle di on peyi pa kap soufri konsa mesye. Mwen menm si m te fanmi moun sa yo, yow, m tap rantre tèt mwen. Nou fin fè sa n vle nan peyi a, kounye a nou pa ka fè fèt Ayiti ankò. Nap fè fèt la Etazini, nap fè l Lafrans, men banm di n. Nap fè l Kanada, banm di n. Nap fè l Sendomeng. Malerezman gen moun ki pap konprann sa. Mwen menm mwen se trist. Tout moun ki kosyone bagay sa, tout moun ki al ladann, ki sipòte l, nou kraze Ayiti, nou detwi peyi a tou. Sa vle di ki sa? Pa gon sal sinema pou pòv malere Ayiti yo. Pa gon sal sinema pou moun ki te vote yo. Kounye a pou pitit Sweet Micky fè fim yo. Kote yo fè grand premyè a? La Miami. Kote yal fèl Sendomeng wè bann moun kolonèl Rutshelle. Kèt mesye. Oh! Oh! Sa vle di sa la ou bezwen konn li pou konprann li? Sa m di an la ou bezwen. Mesye ou se ayisyen wi. Menm si w te rayi Boss Bens man. Menm si w pat janm vle wè m. Men m pale pou ou man. Se yon lojik li ye. Papa w pa ka fè tout tan sa a. Li fin prezidan li met moun li. Men yon sal sinema man. Mwen m ka ouvè yon sal sinema pou kò m wi man. Yon sal sinema konbyen kòb sa pran? Nèg yo fout kraze peyi a. Gon yon sal sinema yo fè l yo pa menm inogire l. Yo fin kraze peyi a. Kounye a ou pa ka viv ladan l ankò. Epi kounye a yo ap kale kò w mami. M pa gen anyen pèsonèl. M pa gen anyen pèsonèl avèk fanmi Sweet Micky. Men si w vin prezidan m, Ou pa regle anyen, hey, ou dwe m. Ou dwe nasyon an, ou dwe tout moun. M pa gen anyen pèsonèl. M pa gen pwoblèm, nenpòt lòt nèg ka fè l. Bòs Ben te ka fè l, mwen m pa nan politik, m pa nan anyen. Men kòman, ann konprann, Ayisyen frè m yo, m pa gen anyen, m pa preche la haine, m pa fè bagay sa. Ann ap fè lojik. Sa m ap di an la a, tout moun ta sipoze ap pataje sa. Sa ta sipoze fè it pou antre nan lespri nou. Hey, kòman w fè papa w te prezidan, pa ouvri yon sal sinema, mesye. Sal sinema, man. Kounye yon Michel Hilaire pa ka al ouvè sal sinema. Ayisyen ka fè siksè deyò, l pa ka fè siksè anndan. Nou bloke l, mesye.